Sa w ap gade la a se yon bijou. Ann al eksplore li ansanm. Anba limyè solèy maten an, sou yon branch bwa nou rankontre yon mistè ki panche douvan nou. Sa se yon nich gèp, yon estrikti ekstraòdinè ke lanati mete ansanm ak presizyon melanje ak entèlijans. Nich sa a pa jis yon kay pou gèp yo, men li sanble ak yon eskilti, ak koulè ki mare ant mawon, gri ak ton latè ki ka fè w panse ak sifas planèt Jipitè. Chak kouch li genyen fèt ak fib bwa gèp yo kole ansanm ak saliv yo pou kreye yon mirak achitekti natirèl. Gen yon wòl enpòtan nan ekosistèm nan. Yo kontwole lòt ensèk, yo ede fè polinizasyon, e nich yo sèvi kòm abita ki pwoteje ti jèn gèp yo. Malgre nich sa ka parèt bèl, li mande anpil prekosyon. Gèp yo defann teritwa yo ak agresivite. Si ou jwenn yon nich tankou sa bò lakay ou, pa eseye detwi l. Se pa yon danje sèlman. Se yon senbòl ki jan lanati travay ak lòd. Se pou nou aprann obsève, konprann, epi respekte sa li ofri nou, paske chak ti detay gen valè yo.